love. Pran swen cheri. Anpil love, manman, anpil love. Nan zòn nan la, gen anpil jèn gason ki pa konn Jezi. E sa fè byen lè yon jèn gason depi piti ou konn sa k rele Bondye e ou fè volonte Bondye. Sa toujou bon. M prale la epi m pral preche nèg sa yo. E sa ki asepte yo, yo deja kwè. Sa k pa asepte yo tou, yo deja peri. Wi sa. E la, Bib di konsa, se mache preche bòn nouvèl. Epi sa a ki kwè yo, yo va sove, sa pa kwè yo, yo va kondane. M va aplike sou nèg sa yo, devan la jan m chita. Wi, Bondye devan. Yo, blòdè, m pap kache di w, menn. Wè bagay lavi sa, menn. Lavi a konplike. Wè poutèt sa mwen menm, wè mouchwa sa k nan pòch mwen an, baz. E pa pou rans m pote mouchwa sa. Wè sa m di w la? Yo, baz. M pa timoun piti non, menn. M pap di w, m pap ba w manti, menn. Bagay yo telman pa yes kounya, menn. Lavi a, bagay yo fòkè nèt, menn. E sa k fè m di w, wè, e sa k fè m di w m poko ka konvèti menm. Yo, bagay konvèti sa, menn. M poko ka konvèti non, m pap konvèti non, menn. Ou m prefere leve la, menn. Men w pale m de yon lòt bagay, menn. Bagay yo pa bon menm non, menn. Yo, yo, men malgre m konnen fò nou respekte non Bondye vre, men Pelo m poko ka konvèti, menn. Imajine w, menn. Gen anpil mirak m fè nan tè sa. Yo, baz. Anpil mirak m ap fè nan tè sa. Yo, baz, m pap ba w manti. M pa di m pa konvèti non, men e pa kounya, e pa nan moman sa. Yo, m di w. Non Bondye a se yon gwo non li ye, se vre. M di w wè sa, m pa pote l pou bèl twal. Men konvèti, papa, m poko ap konvèti non, men. M ap pran ti plezi m deyò a toujou. Mwen m ap trip, m ap trip, m ap trip, fò m moute medam yo pil sou pil, baz. Jan plezi a bon deyò a konsa. W ap di sa, men. Non, men, m pap ba w manti, lòt jou m kwaze yon limenna patnè. Yo, lòt jou m kwaze avè yon fanm. Kounya la, si te moman sa la, m te vin bay al legliz, bagay sa yo, kounya m pa ta gen tan, m te bay limenna plezi. Alèz, lòt jou m kwaze yon dominikèn baz. Yo! Manzè, yo! Manzè cute, manzè wow, man. Yo, Linda, premye, manzè Linda. Eles, eles, ou pa konn jan m di l, m di, mi amor, tú eres bonita, bella. Li kontan, Tú eres hermosa. Mwen, manzè parèt, li di, diablo papi. Epi l ban mwen yon ti bo, li di, un beso papi. Yo, yo, manzè pa yon ti sè, men. Manzè pa yon ti sè. Oh, li manzè gon ti kouzin li, m ap jere w li. Fè mwen Yo, fanmi sa yo gen, fanmi moun sa yo gen lajan, e papa. Yo, a mouchwa sa m te pran manzè, wi. Ebyen, fò m ta pran mouchwa, w ap tann mwen. Non, monchè, ou pa bezwen pè. M gon ti talbè lakay la, m gon ti talbè lakay la, m ap ba w l. Yeah. Yeah, m love. Oh, amèn wi. Frè, amèn wi. Sa k gen menm? Ou genlè pote yon misyon pou nou? Bon, li pa tèlman. Bagay yo tèlman pa bon pou nou la, te ka lage yon bagay nan men nou la. M pa konnen so, li t ap fè nou byen anpil wi. Bon, di m kisa nou gen bezwen ki. Oh, pwoblèm, nou tèlman gen pwoblèm la, bòs la. Bagay yo pa bon pou nou, bò wè la, m ap pale avè w la depi maten m poko manje. Ou konprann menm non? Sa pa bon bagay nan men, ou mèt konnen, wè bwa miche la, depi maten la nan mache. Menm non? Pa gen pwoblèm. Men gon bagay ki plis enpòtan. Se vre. Ou kapab ba nou. Sa li la? Se sèl li. Se sèl li. Lajan, lajan. Lajan. Se yon, depi m di w. Pa bon pou mwen, se la yon ti kòb nan men m la. M ap kite w. Ou pa gen pwoblèm. Ak Jezi, pa gen anyen ki enposib. Se vre. Sa vle di la, wi. Ki vle di sa, m ap, e si w konn li? M konn li. Ok. Men sa. Mwen menm, pastè, m p ap kache di w, a dyab mwen an afè, e mwen menm. A dyab mwen an afè. M pran nan men w, m pran nan men w, men bagay sa yo, bay Jezi sa, m poko gen tan pou li non. M poko gen tan, m p ap ba w manti, m poko gen tan pou bay Jezi sa non men. M poko gen tan pou li non, blood. Se je, Chak jou yo di w nèg ap vini, misye poko ka vini toujou, kote l ale? Non, men yo di w Jezi ap vini. Jezi, koute, Jezi se 1000 an se tankou yon jou, yon jou se tankou 1000 an. Se la vle di jodi a mwen kontan avèk nou, men nou deja di nou pa bagay Jezi sa, bagay Jezi sa, sa vle di nou potko konn le. Jezi genlè pran blokis anlè a, eh. Monchè, li genlè pran tapon wi. Anpil tapon wi. Non, pa gen tapon. Aktyèlman, pandan m rive sou nou la, le Sentespri fèk ansanm avèk nou la. Se vre. Epi nou asepte l, tout pwoblèm ke nou genyen an, tout pwoblèm nou ap rezoud. M p ap ba w manti. Pandan se tan ou di konsa, Sentespri gentan avè nou la, m poko wè l non, m pa wè l non. Si l te la, m t ap wè l monchè. Ou pa gen zye, epi w asepte l, epi w asepte l, imedyatman ou asepte l, w ap santi l. M p ap ba w manti, lwa nan bitasyon bò manman m yo avè m, lwa nan bitasyon bò papa m yo avè m la, m pa bezwen asepte Jezi. Wè sa k Jezi m, mouchwa sa k Jezi m. Avè l m fè tout mirak, wè sa m di w la. Si m di w ki kote m te ye, se nan pozisyon konsa m te ye wi. Jezi pran m. Si lwa a li menm, demanbre a li menm, si l te ka, si l te kapab fè m pa t ap nan pozisyon sa jodi a. Men gade vye, gad kòman Jezi mete m. Jezi mete w bèl. Men m pa kwè Jezi mete w pi bèl pase nou non. Ya vre rasta? M pa kwè, m pa kwè Jezi mete misye pi bèl pase nou non. Mesye, m bèl, m bèl sou kò, m bèl nan nanm mwen. E m gen espwa lè m mouri ki kote m prale. Jezi sa mwen pou m ta asepte l, daprè pwoblèm mwen la, fò tout ta rezoud e m pa kwè l ap ka fin rezoud. Non, se bon. Ti non jwè a. Gade, e pou fè l konfyans, li di w mete l aleprèv. Epi wa va wè grandè li. De e pou fè Jezi konfyans, pa anyen l p ap fè pou ou. Ou konn sa m vle la, si nou asepte, n ap met ajenou atè n priye pou nou. Epi mache, se selon volonte de Dye, epi tout bagay ap vini kòm de. Chè pastè, m pap kache di w, m pap ka konvèti la vre non, m pap ka konvèti kounya menm. Men ki pwoblèm? Monchè, pwoblèm nan, pwoblèm nan sèlman, pwoblèm nan m gen anpil mirak pou m fè nan zòn nan. Gen anpil mesye k pa respekte m, anpil medam ankò k ap fè chèlè bagay, y ap fè stil, ou konprann sa m di w la. A mouchwa sa m pral pran tout, ou wè sa m di w la. M pral mete yo moun sou moun. Pran an tout e pa reyalite. Wè nou menm, zafè mouchwa nou la patnè m nan zòn nan la, de nou wè fanm yo la. Wè pa misye a on vè, pa m non ble, wè. Men yo, wè, wè. Ok. Lè w rive sou yo, y ap fè stil. Èske si lanmò, èske si lanmò parèt la, èske mouchwa sa ka rete nan men w? Oh, nòt jou, gon blòdè bò lakay la ki te mouri. M leve l avè mouchwa sa a, wi. Ou sonje patnè, pitit Ti Jak la ki te mouri an? Yeah, ou te leve l on fwa. Oh, m leve l wi. Anpil respè. Men, èske non. De sa misye ap pale a, m di si sa pi rèd pase l wi. Sa pi rèd. Ou pa kwè de sa misye ap di la non. E èske non chanje tranbleman de tè ki te pase jan di an Ayiti a? Tranbleman de tè a, tout moun. Ah, monchè. Non, ok, se la vle di, se sèl moun ki te an Kris, wi, ki te gen pouvwa nan yon moman pou pa pase. Se vre. Wi. M pa kwè. Wi. M pa kwè non. E sèl moun ki sa gen yon bòkò m aprann ke ki t ap fete, epi pandan dyab li moute nan tèt li, lè tè ap tranble pou li menm, li panse se dyab k ap monte nan tèt li, menm kote a, kay bòkò a, tout maladi, tout moun ki t avè l yo, tout peri. Tout nèt peri. Tout peri. Enben pastè, m pa kache di w men, m pa dezobeyi pawòl Bondye a non, n ap pale yon lòt lè ankò. Enben pa gen cho non, n ap pale yon lòt lè. Bondye beni nou, m ta. M pa ba w manti, pawòl bagay Bondye sa a, m pa di m pa pran non, men pou le moman kounye a m poko prè, paske pwoblèm mwen anpil, pwoblèm mwen anpil wi men. Yo, ann kite pastè a men, nou gon ledi nou pral kote l la kounye a men. M gon ledi la m pral jere nan lè a la, so, m pral jere ledi a, lè nou wè ankò n a kontinye pale. Epi kenbe sa nan men nou, epi toutotan n ap jere li, epi li li, epi se konsa n ap jwenn. Oh, paske m wè l gen pen ladan l, genlè nou ka manje tou wi. Bon, gade, gen pen ladan l, jan nou te grangou men. Jezi se pen an. Manje ti pen yon fwa. Enben ok, ok. On bèl ti pen. Yeah, ok. Pa gen pwoblèm pastè. Yeah, respè.